fè kenbe yo. E nou twa, nou se sa pou moun ki nan asanble la. Fè mesaj la gaye pou nou souple. Madi, si Dye ve, moun ki gen kabrit o, kòmanse kenbe yo. Paske madi, si Dye ve, anpil tèt kabrit ap vin nan biwo a la. Dèyè yo ap rete pou mèt a yo. Anpil kochon, tèt a yo ap vin la, dèyè yo ap rete pou mèt a yo. Bèf yo, nou p ap tiye yo, paske lalwa pa pèmèt nou pou nou tiye yo, n ap ka kaptire yo. E m gen entansyon menm, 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 pou m pa di se yon mechanste n ap fè, pou pran bèf la, n ap mande w kòb a bèf la, e pa vo menm. Dekwa lè w vin peye twòp kòb, enben wa kenbe bèf la. Sa se yon anons nou kòmanse bay moun ki la yo, fè mesaj la gaye pou nou. Madi si Dye vle, wè pa wè, n ap gen ajan ki nan mòn nan k ap kòmanse operasyon koupe tèt kabrit, kochon, kenbe bèf yo. Sa vle di, pandan bèf, kabrit, kochon yo, se kanè an nou, moun yo k ap fè jaden yo, se byen yo ye tou. Donk,